gade, gen elikoptè ki vini ki kòmanse ap siyone sou tèt nou byen ba. N ap gade kòman fwontyè a ranfòse. Sa vle di yo menm y ap siveye pou yo wè si ajan BSAP pa sou kanal la, pou yo kapab vin gaspiye kanal la jan yo te pwopoze pou yo te fè l. Men se trè malere, se vèkòtè mal kalkile, nou menm ajan BSAP nou la. Se pa Ariel ki te mete nou, se pa gouvènman sa ki te mete nou, yo menm yo pa ka retire nou. Si yo te gen yon bagay ki te serye, yo t ap jere. Yo pa gen y ap jere. Se gang y ap jere. Poukisa yo pa ka di konsa ke y ap retire zam nan men gang yo Pòtoprens ki fè moun pa ka viv, moun pa kapab sikile? Poukisa se BSAP yo di y ap retire l nan men? Se paske yo gen kontwòl gang yo pou fè sèvis yo, yo pa gen kontwòl BSAP ki fè yo di sa. Ebyen nou menm, antanke ajan BSAP, nou kanpe fèm e nou kanpe sou desizyon nou. Kòm gouvènman sa a, nou di se yon koulèv li ye. Koulèv la, lè w fin koupe tèt li, menm ak ke a l ap wè si l ak alo. Tout sa yo fè pou yo ta kraze BSAP sou gouvènman sa a, yo pa kapab. Yo wè yo gen dat 7 fevriye a k ap rive sou yo pou yo ale, yo konnen yo pa ka rete. Y ap kreye yon mwayen, y ap kreye divèsyon pou yo wè si yo ta kraze BSAP. Men se trè malere pou yo. Se byen kote mal kalkile, Ariel ap pase l ap prale. Nou menm tou, mwen menm Kòmandan Pyè, m konnen m ap pase. Ajan sa yo ki la y ap pase, men enstitisyon ki rele BSAP la, l ap toujou rete la pou kapab bay popilasyon an sèvis. Toutafè, Kòmandan Pyè. Men yo pale de sanksyon pou ajan ki ta antre an rebelyon yo. Nou menm ki di ke nou p ap repliye swit avèk sa yo mande a, kisa nou panse? Bon, sanksyon yo deja la, yo mèt kòmanse aplike yo. Nou menm ajan BSAP, se rebèl nou ye deja avèk gouvènman sa. Si yo di konsa ke sanksyon pare pou ajan ki rantre an rebelyon, ou wè se pleyonas yo fè. Bon, nou deja rebèl deja anvè yo. Ebyen, sanksyon yo depi yo gen kapasite, yo kapab aplike l, yo mèt aplike l. Men gon bagay ki trè malere, m ap pwofite pou m kapab di nou sa. M ap bay yon mesaj ansanm avèk lapolis, pou m pa di lapolis an jeneral, sèten polisye ki rete kwè y ap fè travay Ariel, y ap fè travay gouvèneman sa, pou yo fè tout kalite vye koze, pou yo fè tout kalite vye bagay. M ap di polisye yo yon bagay, konfrè m yo yon bagay, gade inifòm nan ki sou yo a, gade misyon yo genyen ki se pwoteje e sèvi, pou yo wè se te travay Ariel y ap fè, pou y ap pede tire sou popilasyon an, pou y ap tiye popilasyon an. Yè gon bagay ki pase nan Wanament. Men nou menm antanke BSAP, nou aji antanke pwofesyonèl. Yo konnen yo vini pou yo kapab vin pwovoke nou antanke ajan BSAP, pou nou kapab vin nan afwontman ansanm avèk yo, lèfini pou yo asasine popilasyon an, pou yo te lage chaj la sou do BSAP. Men mwen antanke responsab, ok, m te aji a la segond, lè m te konprann sa, lè yo te pase devan baz BSAP la, yo t ap tire, nou te gen yon konpòtman nou te obsève. M ap di sa pou popilasyon an, pou yo kab konprann byen. Se te yon pwovokasyon li te ye. Yo te vin pwovoke nou pou te gen yon fas a fas ansanm avèk nou, pou yo te pwofite, pou yo te asasine popilasyon an, pou yo te lage chay la sou do nou. Nou te aji ankò avèk an bon pwofesyonèl, nou pa t pran nan pwovokasyon an, epi nou te aji jan nou te aji a, e malgre nou te gen konpòtman sa a, nou wè sa k te pase. E lè sa k fin pase a, l fin pase, e gen otorite nan depatman an, mwen menm pèsonèlman mwen te rele. Lè m rele yo, yo di, komisè polis la di konsa ke polisye yo di se BSAP ki te tire avan. Nou tout jounalis yo, nou te ka wè la nan lari a, ajan BSAP yo te gen yon konpòtman, yo te ret nan baz yo, yè yo pa t menm tire yon peta menm. Sa vle di ou wè ki sa ki prepare pou fè. E m ap pwofite e anonse popilasyon an. M ap mande pou kapab trè vijilan. Pase de enfòmasyon nou gen de bòn sous, gouvènman sa gen yon pakèt mayo BSAP, yon pakèt inifòm BSAP yo fè pou yo kapab bay bandi nan lari an pou y al atake popilasyon an, pou yo lage l sou do BSAP. Nou menm antanke ajan BSAP, menm jan nou trè vijilan, n ap gade depi m fin konnen sa, gade nou wè ki teni ki te konn gen sou ajan BSAP yo, gade nou wè ki, gade kisa nou gen ki sou yo kounye a. Gade lè yo nan lari a kounye a pou wè kòman yo ye, si jan yo te konn ye avan an, si te menm jan. Se paske mwen m te gentan aji antanke responsab, m te gentan gen enfòmasyon an, nou te aji konsa. M ap di popilasyon an trè vijilan, se pa tout moun yo wè k a inifòm BSAP nan lari a, k ap fè yon seri de zak malonèt pou yo konnen se BSAP yo ye, paske BSAP se pwofesyonèl yo ye, y ap travay pou popilasyon an, pa gen okenn zak malonèt yo pral aplike sou popilasyon an. Mwen di tout moun sa jodi a, yo ka demiseve lè sa rive, pou yo pa di mwen kòmandan Pyè, m pa t anonse l, m pa t di yo sa. E gouvèneman an pale de ajan ki ta vle, alò, e pou yo pase nan ministè ki pi prè yo a, pou y al depoze swa zam, swa inifòm. E nou menm nou di pa gen bagay konsa, nou pa pè e ou di mwens krent pou si ta gen kèk ajan ki yo menm ta trayi. Bagay sa yo a, m pa menm vle pale de yo. Si m di m pa vle pale de yo, m pa vle kòmante sou yo. Gouvènman an konnen sa y ap di a, yo konnen yo pa gen dwa di l. Sa yo di a, yo konnen se yon bagay ki pa ka fèt. Se yon bagay yo di konnen ki pa ka fèt, yo di l. Mwen menm antanke responsab, si m al kòmante sou li, sa vle di se valè m ba li, m pa bay valè. Se yon sèl bagay nou menm n ap tann yo. Kòm yo di konsa ke pou n pase nan biwo anviwònman ki pi prè nou, kòm yo di konsa pou n remèt zam nou ale bay lapolis, se pa nou k ap remèt yo. Si yo pa ka pran zam nan men bandi yo, yo mete nan men yo pou kapab detwi popilasyon an, nou menm antanke ajan bsap, ki se yon fòs ki legal li ye, si yo bezwen pran zam nan, se nou y ap aranje yo, yo met gason nan tay yo pou yo vin pran li nan men nou, men se pa nou k ap pote ba yo. Kòmandan Pierre, èske ou gon ide de yon bagay ke yo repwoche bsap ki lakoz ke n ap sibi tout jan de pèsekisyon sila yo? Yon sèl bagay yo ka repwoche bsap, e sa yo repwoche bsap la, de repwoche bsap de li a, mwen menm m ap dakò pou yo repwoche bsap li, nou tout jounalis n ap dakò l, popilasyon an ap dakò l, tout dyaspora ap dakò l. Kisa l ye? Se sèl kanal la bsap kanpe pou l fè. Si bsap fè yon krim nan peyi a, se sèl kanal la li kanpe pou l fèt. Si se poutèt kanal la y ap fè tout sa y ap fè a, se pou li y ap fèt, se krim sa bsap fè, m ap dakò, tout moun ap dakò ke bsap fè krim sa. Yo mèt fè tout sa y ap fè pou bsap pou krim sa, men nou menm bsap tou n ap kanpe kinalaganach, n ap mouri poutèt krim sa tou, pou nou kab sèvi popilasyon. Èske nou pa pè an ka ou nou pa ta deside remèt zam nan pou yo ta pase lapolis lòd pou atake baz bsap ki nan Wanament la e lòt baz yo? Kesyon sa a, kesyon an èske nou pa pè a, kòm nou poze m li m ap di nou, men nou pa menm bezwen poze m li ankò, nan bsap nou pa konn pè. Si n te konn pè, se pa konsa nou t ap kanpe. Si lapolis konnen y ap sèvi gouvènman sa a pou yo kab detwi popilasyon an, nou menm bsap k ap bay sèvis, si lapolis konnen yo mete yo anfas nou, pou yo vin chèche zam nan men nou, ke lapolis aranje l pou yo vin chèche zam nan, pou yo vin pran l. Men yon sèl bagay, sòlda pa konn remèt zam, se kadav sòlda ki remèt zam, m tou anonse yo, mwen tou di yo sa. Men yon grenn bagay m ap di yo, Ariel ap pase l ap prale, gouvènman gwo palto sa ap pase yo prale, lapolis, mwen menm, ajan bsap yo, n ap rete la pou nou viv nan peyi a, pou nou sèvi peyi a. Si polisye yo entèlijan, y a konprann kisa m di yo a. Yon lòt bagay m ap di yo ankò, gade inifòm nan ki sou yo a, gade ki misyon yo genyen, ki se pwoteje e sèvi, pou yo wè si se travay sa ap fè nan peyi a. E fò polisye yo konnen kreyon listwa avèk kreyon pèp ayisyen an, li pa janm gen gòm. Sa di, istwa pa janm efase, sa w fè jodi a, demen se vre, gen kote pou rive pèp ayisyen ap di w, men sa pou te fè, e w ap jwenn rezilta a kanmenm lè pou jwenn li a. Èske nou kapab di nan depatman Nòdès peyi a, lapolis avèk bsap divize? Lapolis avèk bsap pa divize. Se lapolis avèk bsap te divize, se pa konsa w t ap wè l. Nou ka di lapolis divize ansanm avèk popilasyon an. Si lapolis koute gouvènman Ariel la ki di yo konsa ke yo vin chèche zam nan men ajan bsap, pou yo vin fè afwontman avèk bsap, lè sa pral gen sa ki rele beny de san, lè sa pral gen divizyon, men jodi a nou poko la e nou pa ta swete la tou. Se sa ke m di polisye yo, frape tèt, mete tèt yo sou zepòl yo, pa fè travay Ariel, fè travay popilasyon an, ranpli misyon yo genyen, ki se pwoteje e sèvi. Pwoteje e sèvi a, li pa di pwoteje e detwi. A di ou pa gen dwa touye moun, se pwoteje popilasyon an, se sèvi popilasyon an. Si pou gen pou pwoteje popilasyon an, pou sèvi popilasyon an, se pa detwi pou ap detwi l. Se pa tire pou ap tire a la wotè dòm. E pa nan ansanm avè w. Yon popilasyon ki pa gen zam nan men l, ki pa gen anyen nan men ni, w ap tire sou li a wotè dòm, w ap detwi l. Poukisa yo pa fè sa sou Izo? Poukisa yo pa fè sa sou Jeff nan Kanaran ki bloke mòn kabrit? Poukisa yo pa fè sou Ti Lapli? Poukisa yo pa fè sou tout sa nou konnen yo? Poukisa se sou popilasyon vilnerab la k ap peye yo a? Poukisa se li y ap fè l? M ap di mesye yo ankò, se te yon kòb Ariel ban yo y ap blanchi, manje lajan an, men pa fè sa sou popilasyon an, paske kreyon popilasyon an pa gen gòm, se pa sa yo gen kòm atribisyon pou yo fè. Atribisyon yo se pwoteje e sèvi, se pou yo pwoteje, se pou yo sèvi popilasyon an. Si tout fwa bsap ta nan baz li epi lapolis ta pral tire sou nou sa nap fè? Si tout fwa bsap ta nan baz li oubyen di lapolis ta vin tire avè yo, nap ba yo repons, nap tire avè yo tou. Si yo pa vin atake nou, nou pap janm atake yo. Se menm jan w te wè yè, yo te pase devan pòs la, yo tap tire anlè, yo pat tire sou nou, nou pat gen pou nou te kapab reponn, nou pat gen pou te tire tou. Men si yo te tire sou nou, nou tap ba yo repons, nou tap tire sou yo tou. Lè 2 gwoup ap afwonte, ou pa konnen sa k ka genyen. Ka gen domaj kolatero nenpòt kote. Nou pa gen pwoblèm avèk sa. Men kounye a, nan peyi Dayiti jan l ye la, se grenadye alaso. Sa ki mouri n ap vanje pou yo, e sa ki mouri zafè a yo. Nou pa kwè dezyèm pwoblèm Leta kapab gen avèk nou, se lefètke nou ta va kanpe akote revolisyon an? E revolisyon an, m ap di sa, se pa nou menm sèlman k kanpe akote revolisyon an. Ou menm antanke jounalis, ou nan revolisyon an tou. Ou gen dwa pa gen menm konpòtman ansanm avè m pa rapò a pwofesyon w ap egzèse a. Men ou menm antanke jounalis, ou nan revolisyon an tou. Sa k fè w nan revolisyon an tou? Paske kounye a si w sòti isit kounye a ou pran machin pou ale Pòtoprens, ou pa prale avèk kè poze, paske ou konnen lè w ap pase anba bann kabrit, lespri w p ap anpè. Se lè w rive lakay ou w ap konte, e menm lè w rive lakay ou, menm lè w sot yon kote lakay ou, fò w gen yon zye w ap gade dèyè, w ap siveye akote, pou wè si yon nèg pa p met men sou ou pou l ka kidnape w. Ebyen, si ou oblije gen konpòtman sa a, revolisyon an se pa sèl nou menm ki ladan li, se tout kouch sosyal ki nan peyi a, se tout moun ki konsène, sof nèg ki nan gouvènman an ki kreye pwoblèm sa. E menm nan yo menm, revolisyon an konsène yo. N ap viv nan yon peyi kounye a ke pèsonn pa ka viv. N ap viv nan yon peyi kounye a ke nèg yo kreye tout kalite mwayen pou pèp ayisyen an pa ka viv. N ap viv nan yon peyi kounye a, jou fè a se jou konte. Yo kreye tout mwayen pou w mouri. Yo pa pa nenpòt aksyon an. Ebyen, revolisyon an pa konsène kòmandan Pyè sèlman. Revolisyon an pa konsène Bsap sèlman. Revolisyon an konsène tout pèp ayisyen an, ni moun k ap viv ann Ayiti, ni sa k ap viv aletranje. Poukisa m di sa k ap viv aletranje? Sa k ap viv aletranje a, premye pwoblèm li genyen, li pa ka antre nan peyi a. Ti kay li travay, li bati ann Ayiti, bandi pran l, yo abite ladan li. E lè yo kidnape on pwòch yo, se yo ki pou kolekte fon lòt bò a, pou jwenn kòb la pou yo peye. Èske l pa konsène yo tou? Li konsène nou tout, paske pa gen yonn nan nou ki ta swete jan peyi a ye a, se konsa pou l t ap viv, pou nou t ap viv. Si nou pa ta swete l konsa, si nou pa dakò jan peyi a ap mache, jan nèg yo ap dirije peyi a, revolisyon an pa konsène m sèlman, li pa konsène Bsap sèlman, li konsène tout moun. E menm polisye k ap fè bagay sa yo a, se yon kòb y ap manje, sa m di yo, blanchi kòb la, men gen bagay pa rantre ladan l, paske yo gen pou yo peye sa, paske revolisyon an konsène yo tou. Si polisye yo aksepte, lè yo touye yon polisye pou yo pran tèt li, pou y ap jwe foutbòl avèk li, e revolisyon pa pou yo. Si polisye aksepte, lè yo ale, lè Izo pran 5 polisye, li touye yo, menm kadav yo, fanmi yo pa jwenn, revolisyon pa konsène yo. Si yon polisye aksepte pou yon direktè polis nan akademi sòti pou nèg yo touye l, li pa konsène yo. Si yo aksepte nan Kwadèboukè pou yon enspektè polis, bandi rantre pran l andan yon legliz pou yo touye li, revolisyon pa konsène yo. Men si polisye yo, yo pa konplike nan afè gang k ap fèt la, revolisyon an konsène yo. E tout moun ki pa konplike nan jan peyi ap fonksyone a, jan gang fè moun pa ka viv nan peyi a, konnen revolisyon an, li pa konsène yo. Tout sa ki enplike, li konsène yo. Tout sa ki pa aplike, revolisyon an konsène tout moun pou nou retire peyi Dayiti nan sa li a, pou nou gen yon Ayiti ki vivab demen si Dye vle, pou tout moun ka alèz ladan l. Si popilasyon an ta pran lari pou y al revandike dwa, èske BSAP ap akonpanye yo kòm yon fòs? Se devwa BSAP, popilasyon an, nan popilasyon an nou sòti, se pou yo n ap travay. Si popilasyon an mande nou akonpanye yo, se nòmal pou nou akonpanye yo. Nou p ap aksepte pou nou tolere popilasyon an pou l al nan kraze brize. Nou p ap dakò pou y al fè vyolans. Men depi se yon manifestasyon y ap fè, depi se yon mach y ap fè, pou yo kapab reklame dwa yo, pou yo revòlte, pou peyi sa soti nan sa l ye a, BSAP la pou nou akonpanye yo nan tout kote yo ye. E nenpòt sa ki vini pou nou afwonte nou menm antanke BSAP, n ap afwonte l tou, depi se nan sans sa, nou pa gen pwoblèm. Mèsi. Mèsi, mwen k pou remèsye. Bon, premyèman, m ap salye laprès pale, ekri e televize. M ap salye tout medya an liy yo ki la avè n e ki toujou la 24 sou 24. E m ap salye pèp ayisyen an, m ap salye tout moun k ap viv nan dyaspora. E ou pale m de nòt Ariel fè sòti an. E gouvènman Ariel la, m pa kwè gen pèsonn moun ki ka pran l oserye, menm jan nou menm nou pa pran l oserye. E erezman se de nòt an nòt e li ap mache, men malerezman li pa ka mache de arete an arete. Ariel Henry konnen se yon nèg ki ilegal li ye, li konnen li pa gen atribisyon pou l pran sa l ap pran yo kont BSAP, li konnen se atribisyon yon prezidan de la repiblik li ye. Fò yo pa bliye lè BSAP te egziste, lè ANAP te egziste, lè sa te gen paleman, te gen gouvèneman ki te pran arete pou sa, men gouvènman Ariel la se li menm sèlman ki tout bagay, gen bagay fè l konnen li pa kab fè. Nou menm antanke BSAP, nou pa pran Ariel oserye, ni nou pa pran nòt li pran yo oserye, paske fò nou tout konnen on nòt, on kominike pa ka rantre on arete on prezidan de la repiblik te pran. Èske nou pa pè a kesyon atak kontre nou sizoka donk nou pa aplike sa ki di nan nòt lan ki se pa mete inifòm, pa pote zam? Si nou te pè jodi a ou pa t ap wè nou te pote inifòm, ou pa t ap wè nou te pote zam nan men nou. E nou menm nan BSAP, nou pa pè e ni nou pa janm pè. E dotanplis moun sa yo a ki la yo pa ka fè nou pè paske yo konnen tout sa yo ap fè yo a se yon pakèt bagay ilegal yo ap fè. Pa bliye, nèg sa yo konnen yo gen yon dat ki bitwa k ap rive sou yo ki se 7 fevriye. Yo konnen ke pa gen oken pretèks, pa gen oken fòm ki ka pèmèt yo rete sou pouvwa a aprè 7 fevriye. Ebyen, depi lè kanal sa te egziste, nou tout te konnen pozisyon gouvènman sa a anfas BSAP, anfas direktè jeneral la Jeantel, jis pou kanal sa te kraze, pou li pa t kontinye. Direktè jeneral la te kanpe, li te di si te pou djòb, li pa atache a djòb, yo mèt pran djòb la nan men li, men si se pou kanal sa, kanal la ap avanse paske li p ap trayi lit pèp ayisyen an. E nou konnen kòman gouvènman sa ye avèk gouvènman dominiken. E aktyèlman nou konnen se gwo lajan yo pran nan men Abinader. E lè Ariel fè sòti desizyon sa a, se gwo fèt ki fèt nan Repiblik Dominikèn. E aprè, depi aprè lè sa a n ap gade, gen elikoptè ki vini ki kòmanse ap siyone sou tèt nou byen ba. N ap gade kòman fwontyè a ranfòse. Sa vle di yo menm y ap siveye pou yo wè si ajan BSAP pa sou kanal la, pou yo kapab vin gaspiye kanal la jan yo te pwopoze pou yo te fè l. Men se trè malere, se te konte mal kalkile, nou menm ajan BSAP nou la. Se pa Ariel ki te mete nou, se pa gouvènman sa ki te mete nou, yo menm yo pa ka retire nou. Si yo te gen yon bagay ki te serye, yo t ap jere. Yo pa gen y ap jere. Se gang y ap jere. Poukisa yo pa ka di konsa ke y ap retire zam nan men gang yo Pòtoprens ki fè moun pa ka viv, moun pa kapab sikile? Poukisa se BSAP yo di y ap retire l nan men? Se paske yo gen kontwòl gang yo pou fè sèvis yo, yo pa gen kontwòl BSAP ki fè yo di sa. Ebyen nou menm, antanke ajan BSAP, nou kanpe fèm e nou kanpe sou desizyon nou. Kòm gouvènman sa a, nou di se yon koulèv li ye. Koulèv la, lè w fin koupe tèt li, menm ak ke a, l ap wè si l a kalo. Tout sa yo fè pou yo ta kraze BSAP sou gouvènman sa a, yo pa kapab. Yo wè yo gen dat 7 fevriye a k ap rive sou yo pou yo ale, yo konnen yo pa ka rete. Y ap kreye yon mwayen, y ap kreye divèsyon pou yo wè si yo ta kraze BSAP. Men se trè malere pou yo. Se byen kote mal kalkile, Ariel ap pase l ap prale. Nou menm tou, mwen menm Kòmandan Pyè, m konnen m ap pase. Ajan sa yo ki la y ap pase, men enstitisyon ki rele BSAP la, l ap toujou rete la pou kapab bay popilasyon an sèvis. Toutafè, Kòmandan Pyè. Men yo pale de sanksyon pou ajan ki ta antre an rebelyon yo. Nou menm ki di ke nou p ap repliye swit avèk sa yo mande a, kisa nou panse? Bon, sanksyon yo deja la, yo mèt kòmanse aplike yo. Nou menm ajan BSAP, se rebèl nou ye deja avèk gouvènman sa. Si yo di konsa ke sanksyon pare pou ajan ki antre an rebelyon, ou wè se pleonas yo fè. Bon, nou deja rebèl deja anvè yo. Ebyen sanksyon yo depi yo gen kapasite, yo kapab aplike l, yo mèt aplike l. Men gon bagay ki trè malere, m ap pwofite pou m kapab di nou sa. M ap bay yon mesaj ansanm avèk lapolis, pou m pa di lapolis an jeneral, sèten polisye ki rete kwè y ap fè travay Ariel, y ap fè travay gouvèneman sa a, pou yo fè tout kalite vye koze, pou yo fè tout kalite vye bagay. M ap di polisye yo yon bagay, konfrè m yo yon bagay, gade inifòm nan ki sou yo a, gade misyon yo genyen ki se pwoteje e sèvi, pou yo wè se te travay Ariel y ap fè, pou y ap plede tire sou popilasyon an, pou y ap tiye popilasyon an. Yè gon bagay ki pase nan Wanament. Men nou menm antanke BSAP, nou aji antanke pwofesyonèl. Yo konnen yo vini pou yo kapab vin pwovoke nou antanke ajan BSAP, pou nou kapab vin nan afwontman ansanm avèk yo, lèfini pou yo asasine popilasyon an, pou yo te lage chaj la sou do BSAP. Men mwen antanke responsab, ok, m te aji a la segond, lè m te konprann sa, lè yo te pase devan baz BSAP la, yo t ap tire, nou te gen yon konpòtman nou te obsève. M ap di sa pou popilasyon an, pou yo kab konprann byen. Se te yon pwovokasyon li te ye. Yo te vin pwovoke nou pou te gen yon fas a fas ansanm avèk nou, pou yo te pwofite, pou yo te asasine popilasyon an, pou yo te lage chay la sou do nou. Nou te aji ankò avèk an bon pwofesyonèl, nou pa t pran nan pwovokasyon an, ki fè nou te aji jan nou te aji a, e malgre nou te gen konpòtman sa a, nou wè sa k te pase. E lè sa k fin pase a, l fin pase, li gen otorite nan depatman an, mwen menm pèsonèlman mwen te rele. Lè m rele yo, yo di, komisè polis la di konsa ke polisye yo di se BSAP ki te tire avan. Nou tout jounalis yo nou te ka wè la nan lari a, konpòt ajan BSAP yo te gen yon konpòtman, yo te ret nan baz yo, yo pa t menm tire yon peta menm. Sa vle di ou wè kisa ki prepare pou fè. E m ap pwofite e anonse popilasyon an. M ap mande pou kapab trè vijilan. Pase de enfòmasyon nou gen de bòn sous, gouvènman sa gen yon pakèt mayo BSAP, yon pakèt inifòm BSAP yo fè pou yo kapab bay bandi nan lari an pou y al atake popilasyon an, pou yo lage l sou do BSAP. Nou menm antanke ajan BSAP, menm jan nou trè vijilan, n ap gade depi m fin konnen sa, gade nou wè ki teni ki te konn gen sou ajan BSAP yo, gade nou wè ki, gade kisa nou gen ki sou yo kounye a. Gade lè yo nan lari a kounye a pou wè kòman yo ye, si jan yo te konn ye avan an, si te menm jan. Se paske mwen m te gentan aji antanke responsab, m te gentan gen enfòmasyon an, nou te aji konsa. M ap di popilasyon an trè vijilan, se pa tout moun yo wè k a inifòm BSAP nan lari a, k ap fè yon seri de zak malonèt pou konnen se BSAP yo ye, paske BSAP se pwofesyonèl yo ye, y ap travay pou popilasyon an, pa gen okenn zak malonèt yo pral aplike sou popilasyon an. Mwen di tout moun sa jodi a, yo ka demen se lè sa rive, pou yo pa di mwen kòmandan Pyè, m pa t anonse l, m pa t di yo sa. E gouvèneman an pale de ajan ki ta vle, alò e pou yo pase nan e ministè ki pi prè yo a pou y al depoze swa zam oswa inifòm. E nou menm nou di pa gen bagay konsa, nou pa pè e ou di mwens krent pou si ta gen kèk ajan ki yo menm ta trayi. Bagay sa yo a, m pa menm vle pale de yo. Si m di m pa vle pale de yo, m pa vle kòmante sou yo. Gouvènman an konnen sa y ap di a, yo konnen yo pa gen dwa di l. Sa yo di a, yo konnen se yon bagay ki pa ka fèt. Se yon bagay yo di konnen ki pa ka fèt, yo di l. Mwen menm antanke responsab, si m al kòmante sou li, sa vle di se valè m ba li, m pa bay valè. Se yon sèl bagay nou menm n ap tann yo. Kòm yo di konsa ke pou n pase nan biwo anviwònman ki pi prè nou, kòm yo di konsa pou n remèt zam nou ale bay lapolis, se pa nou k ap remèt yo. Si yo pa ka pran zam nan men bandi yo, yo mete nan men yo pou kapab detwi popilasyon an, nou menm antanke ajan BSAP, ki se yon fòs ki legal li ye, si yo bezwen pran zam nan, se nou y ap aranje yo, yo met gason nan tay yo, pou yo vin pran li nan men nou, men se pa nou k ap pote bay. Kòmandan Pierre, èske ou gon ide de yon bagay ke yo repwoche BSAP ki lakoz ke n ap sibi tout jan de pèsekisyon sila yo? Yon sèl bagay yo ka repwoche BSAP, e sa yo repwoche BSAP la, de repwoche BSAP de li a, mwen menm m ap dakò pou yo repwoche BSAP li, nou tout jounalis n ap dakò l, popilasyon an ap dakò l, tout dyaspora ap dakò l. Kisa l ye? Se sèl kanal la BSAP kanpe pou fè. Si BSAP fè yon krim nan peyi a, se sèl kanal la li kanpe pou t fèt. Si te poutèt kanal la y ap fè tout sa y ap fè a, se pou li y ap fèt. Se krim sa BSAP fè, m ap dakò, tout moun ap dakò ke BSAP fè krim sa. Yo mèt fè tout sa y ap fè pou BSAP pou krim sa, men nou menm BSAP tou n ap kanpe kin a la ganach, n ap mouri poutèt krim sa tou, pou nou kab sèvi popilasyon. Èske nou pa pè an ka ou nou pa ta deside remèt zam nan pou yo ta pase lapolis lòd pou atake baz BSAP ki nan Wanament la e lòt baz yo? Kesyon sa a, kesyon an se èske nou pa pè a, kòm nou poze m li m ap di nou, men nou pa menm bezwen poze m li ankò, nan BSAP nou pa konn pè. Si n te konn pè, se pa konsa nou t ap kanpe. Si lapolis konnen y ap sèvi gouvènman sa a pou yo kab detwi popilasyon an, nou menm BSAP k ap bay sèvis, si lapolis konnen yo mete yo anfas nou, pou yo vin chache zam nan men nou, ke lapolis aranje l pou yo vin chache zam nan, pou yo vin pran l. Men yon sèl bagay, sòlda pa konn remèt zam, se kadav sòlda ki remèt zam, m tou anonse yo, mwen tou di yo sa. Men yon grenn bagay m ap di yo, Ariel ap pase l ap prale, gouvènman gwo palto sa ap pase yo prale, lapolis, mwen menm, ajan BSAP yo, n ap rete la pou nou viv nan peyi a, pou nou sèvi peyi a. Si polisye yo entèlijan, y a konprann kisa m di yo a. Yon lòt bagay, lòt bagay m ap di yo ankò, gade inifòm nan ki sou yo a, gade ki misyon yo genyen, ki se pwoteje e sèvi, pou yo wè si se travay sa ap fè nan peyi a. E fò polisye yo konnen kreyon listwa avèk kreyon pèp ayisyen an, li pa janm gen gòm. Sa di, istwa pa janm efase sa w fè jodi a, demen se vre, gen kote pou rive pèp ayisyen ap di w men sa pou te fè e w ap jwenn rezilta a kanmenm lè pou jwenn li a. Èske nou kapab di nan depatman Nòdès peyi a, lapolis avèk BSAP divize? Lapolis avèk BSAP pa divize. Se lapolis avèk BSAP te divize, se pa konsa w t ap wè l. Nou ka di lapolis divize ansanm avèk popilasyon an. Si lapolis koute gouvènman Ariel la ki di yo konsa ke yo vin chache zam nan men ajan BSAP, yo vin fè afwontman avèk BSAP, lè sa pral gen sa ki rele beny de san, lè sa pral gen divizyon, Men jodi a nou poko la e nou pa ta swete la tou. Se sa ke m di polisye yo, frape tèt, mete tèt yo sou zepòl yo, pa fè travay Ariel, fè travay popilasyon an, ranpli misyon yo genyen, ki se pwoteje e sèvi. Pwoteje e sèvi a, li pa di pwoteje e detwi. Sa di ou pa gen dwa touye moun, se pwoteje popilasyon an, se sèvi popilasyon an. Si pou gen pou pwoteje popilasyon an, pou sèvi popilasyon an, se pa detwi pou ap detwi l. Se pa tire pou ap tire a la wotè dòm. E pa nan ansanm avè w. Yon popilasyon ki pa gen zam nan men l, ki pa gen anyen nan men ni, w ap tire sou li a wotè dòm, w ap detwi l. Poukisa yo pa fè sa sou Izo? Poukisa yo pa fè sa sou Jeff nan Kanaran ki bloke Mòn Kabrit? Poukisa yo pa fè sou Ti Lapli? Poukisa yo pa fè sou tout sa nou konnen yo? Poukisa se sou popilasyon vilnerab la k ap peye yo a? Poukisa se li y ap fè l? M ap di mesye yo ankò, se te yon kòb Ariel ban yo y ap blanchi, manje lajan an, men pa fè sa sou popilasyon an, paske kreyon popilasyon an pa gen gòm, se pa sa yo gen kòm atribisyon pou yo fè. Atribisyon yo se pwoteje e sèvi, se pou yo pwoteje, se pou yo sèvi popilasyon an. Si tout fwa Bsap ta nan baz li epi lapolis ta pral tire sou yo, sa n ap fè? Si tout fwa Bsap ta nan baz li, oubyen di lapolis ta vin tire avè yo, n ap ba yo repons, n ap tire avè yo tou. Si yo pa vin atake nou, nou p ap janm atake yo. Se menm jan w te wè yè, yo te pase devan pòs la. Yo t ap tire anlè, yo pa t tire sou nou. Nou pa t gen pou nou te kapab reponn, nou pa t gen pou te tire tou. Men si yo te tire sou nou, nou t ap ba yo repons, nou t ap tire sou yo tou. Lè de gwoup ap afwonte, ou pa konnen sa k ka genyen. Ka gen domaj kolatero nenpòt kote. Nou pa gen pwoblèm avèk sa. Men kounye a, nan peyi Dayiti jan l ye la, se grenadye alaso. Sa ki mouri n ap vanje pou yo, e sa ki mouri zafè a yo. Nou pa kwè dezyèm pwoblèm Leta kapab gen avèk nou, se lefètke nou ta va kanpe akote revolisyon an? E revolisyon an, m ap di sa, se pa nou menm sèlman k kanpe akote revolisyon an. Ou menm antanke jounalis, ou nan revolisyon an tou. Ou gen dwa pa gen menm konpòtman ansanm avè m parapò a pwofesyon w ap egzèse a. Men ou menm antanke jounalis, ou nan revolisyon an tou. Sa k nan revolisyon an tou, paske kounye a si w sòti isit kounye a ou pran machin pou ale Pòtoprens, ou pa prale avèk kè poze, paske ou konnen lè w ap pase anba Mòn Kabrit, lespri w p ap anpè. Se lè w rive lakay ou w ap konte, e menm lè w rive lakay ou, menm lè w sot yon kote lakay ou, fò w gon je w ap gade dèyè, w ap siveye akote, pou wè si yon nèg pa met men sou ou pou li ka kidnape w. Ebyen, si ou oblije gen konpòtman sa a, revolisyon an se pa sèl nou menm ki ladan li, se tout kouch sosyal ki nan peyi a, se tout moun ki konsène, sof nèg ki nan gouvènman an ki kreye pwoblèm sa. E menm nan yo menm, revolisyon an konsène yo. N ap viv nan yon peyi kounye a ke pèsonn pa ka viv. N ap viv nan yon peyi kounye a ke nèg yo kreye tout kalite mwayen pou pèp ayisyen an pa ka viv. N ap viv nan yon peyi kounye a, jou.